Si ou menm k ap gade videyo sa ou konn itilize telefòn Android, spesyalman telefòn Samsung, ebyen videyo sa li menm li fèt pou ou, kote m pral montre w avèk yon senp kòd sekrè ou pral libere RAM ak espas telefòn Samsung ki nan men w nan. Dèfwa gen yon pakèt fichye initil k ap monte sou telefòn ou an e ou pa konn kòman pou siprime yo, ebyen gade videyo sa pou kapab konn kòman pou fè sa. Si videyo a enterese w, gade li jiska lafen e ou menm ki potko abòne avèk chanèl la, degaje w fè sa, klike sou ti bouton wouj ki make s'abonner a epi aktive klòch notifikasyon an. Ou prè? Ebyen ann ale. Ok ok, nou retounen nan videyo a. Pou sa ou prale nan aplikasyon dapèl telefòn ou an. Pa bliye m te di nou nan kòmansman videyo sa ke videyo sa li menm li fèt pou moun k ap itilize telefòn Samsung yo. Lè w fin rive nan aplikasyon dapèl telefòn ou an, w ap konpoze kòd sa, etwal dyèz 99 00 dyèz. Lè w fin rive nan entèfas sa, w ap chwazi yon opsyon ki make Delete Dump State. M ap chwazi pa m nan, men pa m nan anlè a la, m klike sou li. Depi w fin klike sou sa, w ap fè OK. Tout bagay gentan delete. Aprè sa, w pral fè yon lòt opsyon nan paramèt telefòn ou an, m ap fè back. M pral nan paramèt. Lè w fin rive nan paramèt, ou pral nan reglaj kote memwa telefòn ou an ye a. Pa m nan se maintenance de l'appareil, m ap klike sou li. Lè w fin rive la, w ap klike sou mémoire. M klike sou pa m nan. Lè w fin rive nan entèfas sa, w ap klike sou netwaye pou w kapab libere RAM telefòn ou an. Paske sa vrèman enpòtan, lè w fin libere RAM telefòn ou an, telefòn ou an ap vin rapid. M klike sou li. La, l ap fè analiz de tout sa k sou telefòn mwen an la. Ok, netwayaj mwen an li menm li konplè, tout bagay ok sou telefòn mwen an. Telefòn mwen an li menm li vin pi fluid e li menm li vin pi rapid. Kouri fè sa sou telefòn Samsung ou an kounya pou w kapab al enjoy ou. Ok, se tout sa m te pote pou nou nan videyo a jodi a. Si videyo a te enterese w, pa bliye kite yon gwo grenn like e ou menm ki potko abòne avèk chanèl la, nou konseye w fè sa, klike sou ti bouton wouj ki make s'abonner a epi aktive klòch notifikasyon an. E ou menm k ap gade videyo sa, toujou sonje pataje videyo nou yo avèk fanmi w, zanmi w e envite yon moun vin vizite chanèl la. Se te zanmi pa ou Dalexon Lancoeur. A la pwochèn pou yon lòt videyo.